Sa tèlman bèl. Fanm, konbyen fanm ou genyen? Monchè, si m ap kontwole mwen. Li gen fanm pase fanmi. Mwen, m te gon kay, m te kontwole 178, men m pa gen depi desanm mwen jete. E ou menm ki pati w pa pale de travay, tout tan w ap pale de fanm. Wi, sèl de fanm misye ap pale menm. Se pwoblèm fanm, e poutèt fanm ou te pati vin nan peyi blan. E de fanm ou viv menm nèg. Mesye, èske m gen fi a menm? Wi, w ap vin chèch. Yo, w ap vin chèch nan. Mesye, lè w di mesye, m rive nan yon ti bal menn. Mwen fanm nan ap gade m. Epi la mennaj li, o mari l, m pa konn sa l ye. Mwen l ap gade m on bon zye. Non, son lè mouri nèg. Ey, yo. W ap tcheke fanm nèg. Y ap fè atansyon anba. W ap tcheke fanm nèg. Jou w pran nan kaka rat isi m ap kouri kite w. Mesye, nèg Latibonit, nèg Latibonit. Mwen m pa avè w non menn. Ok menn. Yo, wè mesye, wè. M pa avè w non, m pa. Wè misye pa gwo nèg deja frè. Wè m gon randevou la, wè m gon randevou a fi a a 6 è edmi la. Wè kounya la, konbyen l fè 5 è, 5 è 17. Bon, bon, ou fanm. Yo, sa gen fo yo. Sa k ap fèt la menm? A gen yon move konsa tòg la. Misye toujou move li menm. Konsa sa l ye? Se ban m di nou, gon nèg la k ap ban m pwoblèm. Gon fanm menn, nèg y ap bay fanm mwen mesye m vin mande nou konsèy menn. Tankou Lepèn yon gason se pou tout gason. Ou madanm ou menm? Lapèn. Tout gason di Lepèn. Lepèn, ok. Lepèn yon gason se pou tout gason. E fransè? Pou tout gason. Pou tout gason mesye m mande nou yon konsèy. Kisa m sipoze fè a nèg sa a mwen mesye m pa vin pou jwe la menn. Men bòs la k pale avè m yo granmoun. Alo nèg. Baz mwen menm, si mwen menm m gen fanm mwen, on nèg ap enpeche m viv avè l, m pa gen zye pou l. Fin pale. Tye l. Fin pale. Ke tande m ap tye l. Fin pale frè. Mwen. Misye gou anpil wi menn. Touye l menn. Wè pou fanm mwen menn. Yo, m pa konn fanmi, m pa konn zanmi. Men se ou m tiye tenten an. Kore m baz. Ye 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 ye. Fò pale baz. Tiye l menn. Monchè, lari a pa gen de chwa menn. Men fò w gen prèv wi menn. Jan yo di w, jan gen moun lontan yo konn di w la menn, yo di w vle tè vle fanm menn. Bon, kò w pa gen manchèt, rache misye pak pakak. Pale zantray. Rache misye menn. Wè mwen, devan fanm mwen m pa jwe nèg. Wè nèg sa, m tap fèl pran randevou avè madanm mwen lakay mwen baz, m tap koupe tout bout li. Men misye mouri baz. Eben misye mouri mesye. Misye mouri menn. Kòman se misye menn? Oh, misye Misye mouri monchè menn. Yo, E nou t vin pou yo misye pa lo wi menn. Yo, zanmi pa m menn. Misye pa lo wi menn. Yo, misye pa lo. Pran konsèy monchè menn. Yo, misye mouri mesye. Yo, yo pa lo. Yo, yo te m pa lo menn. Non, te poko, poko, poko. Epi si nou se la nou tout ap pase. Ey, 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 pa pa non. Moun ki manje pwa li ka bay la pire frè m. Atansyon, atansyon, atansyon tande men. Yo, Ti dènye priyo baz. Poko, poko menn, poko menn. Touche de pis konsa. Te pa lo baz. Ti dènye priyo dò. Yo, te pa lo menn. Mwen mesye m pa prete non baz. Ti dènye priyo menn. Yo, te pa menn. Ti dènye priyo baz. Te pa lo menn, te pa lo. Wè madanm ou menn. Se blag m ka fè avè l. Yo, m ap fè. M son nèg ki blagè menn. Blagè menn. Ah, misye fè m ri menn. Blagè menn, wi baz. Misye fè m ri menn. Je suis froid menn. Non monchè, m pa gen sifra menn, men m son nèg ki blagè anpil. Wè, m pap ba w manti. Yo souvan di m pa bay chans. M ap ba w chans. Men pwochèn fwa pa janm fè bagay konsa ankò tande menn. Pa janm fè bagay konsa ankò. M pa fè sa ankò menn. M pa fè sa ankò menn. Eskize, mèsi anpil wi menn. Pa tiye misye menn. Pa tiye m monchè, pa tiye m menn. Pa tiye m menn. M te pale w tande frè m. M te pale w baz. M manke mouri la wi frè. Twalèt fout kenbe m male papa. Mesye, wè, mesye m ap fè kwa, m pa fout janm, m pa fout janm, janm koze avè madanm ou non. E pa fanm, e pa fanm w ap mache pran? Mache pran fanm non. Kounye a w t ap mouri, ou pa.